Nou vle pale de sèt tip de fwa pou nou viv ansanm avèk nou. Nou wè, men nou vle baze sou lafwa, sa vle di ki an relasyon avèk le sali. Nou konn kisa le mo sali li siyifi, pa vre? Nou konnen nou pale de twa tip de sali, pa vre? Gen yon sali ki se sali nasyonal, gen yon dezyèm ki se sali fizik, e twazyèm nan ki se sali dèzam. Nou la? Èske legliz la la avè m? Ki twa tip de sali m pale? Sali fizik, sali nasyonal e sali dèzam. Men donk nou wè nan sèt tip de fwa ke nou vle pale ansanm avèk ou, nou gen lafwa avantirez. Lafwa avantirez la, sa l ye? Ann li nan Jeremi chapitre 17 le vèsè 5. E fè Bib yo pale pou mwen silvouplè. Lafwa avantirez. Sa se premye fwa ke nou jwenn. An nou ouvri Bib ou pou Bib la pale silvouplè. Paske son ansènyeman li ye, ou ka poze kesyon. Èske nou la? Paske ou la pou konprann lapawòl. Paske fò grandi. Jeremi chapitre 17 le vèsè 5. Nou pa jwenn li toujou? Men Bib yo pa an mouvman. Ok. On moun ki bon sou kreyòl li byen, konprann li kapab ouvri pou nou. Jeremi chapitre, mwen manyen Bib la sèlman, epi m jwenn Jeremi 17. Wè li, Jeremi 17, le vèsè 5. Ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Sa son lafwa ki, lafwa, e lafwa sa kòman l rele? Lafwa, lafwa ki son? An, moun ki kwè nan lòm, se lafwa ki son. Pale m klè, sa se lafwa avantirez. Tande byen. Ou wè li? Kisa m di sa? Ki lafwa sa ye? Lafwa avantirez. Se malè la nou, li di, maudit soit, ainsi parle l'Éternel. Paske lè w jwenn ainsi, li di w parle l'Éternel, sa vle di gad yon konfimasyon, gon bagay le Senyè di w. Tande byen. Tande byen. Li di, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. E lè w vire paj Bib la, li di, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Tande byen, vèsè 6, Il est comme un misérable dans le désert et il ne voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert, une terre salée et sans habitants. Èske nou la? Ha! Sa se lafwa avantirez. Sa se moun ki gen apui sou moun. Sa se moun ki kwè nan. Sa se moun k ap swiv moun. Sa ou gon lafwa avantirez. Èske legliz la konprann sa m di a? Hein? Ah, legliz la pa konprann sa m ap di a non. Son lafwa avantirez. Èske lafwa sa kapab sove w? Lafwa sa pa ka sove. Son lafwa ki pa itil. Tande byen. Lafwa avantirez. La foi aventureuse, cette foi ne donne aucune garantie de réussite. Tout simplement, on prend un risque, on peut placer cette foi dans un homme ou une femme pour s'unir dans le lien du mariage. Mais cela peut arriver que ce mariage ne prend pas du temps pour être avoué à l'échec. Cette foi peut être placée aussi dans un chauffeur ou pilote, etc. Mais la Bible dit, maudit soit l'homme qui se confie dans. Sa vle di fwa sa, li pa itil. Se menm jan, sa vle di ou te gon fwa, sa vle di yon moun ki moute sou yon batiman, pa vre? Men sa vle di moun k ap kondwi batiman, kòman li rele? Pilòt oubyen, pa vre? Maren oubyen pilòt. Sa vle di ou kwè l ap mennen w ale. E pa vre? Èske se pa vre legliz? Men, e lè w fin met kwè ke l ap mennen w ale, epi lè w rive li efondre w? Hein? Èske fwa sa, èske l ka sove w? Hein? Legliz, ann pale. Epi tèks la di, li di qui prend la chair pour son appui. Sa vle di se lòm, pa vre? Lè w pran lòm pou apui w, li di w et qui détourne son cœur de l'Éternel. Men lè w retounen, gade, lè w retounen kè w, lè w detounen kè w de Letènèl, èske lè w wè nan moman detrès yo, kiyès k ap delivre w? Èske se chè a oubyen Dye? Hein? Ebyen, kiyès ki api w maten an? M ta renmen w gad moun ki bò kote w la, gade l nan je, di l sa. Di kiyès ou pran pou api w maten an? Gade l nan je, di l sa. Kiyès ou pran pou api w maten an? Hein? E tèks la di, il est comme un misérable dans le désert. Ou wè li? Sa vle di ou kòm yon moun ki mizerab nan yon tè sale, ki pa ka pwodui okenn fwi. Èske w la avè m? Se menm jan m ye ak madanm mwen la, nou marye ansanm. Epi m di m gen lafwa nan li. Epi aprè, li vin kite m, li pati. Hein? Èske lafwa sa ka sove m? Hein? Men èske Leseyè, gen de bagay li fè m, èske Leseyè ap fè m li? Hein? Gade, an debi de lòm, pa gen anyen k la pou toutan. Èske legliz la konprann sa m di la? Tout sa lòm fè pou l pa la pou tou. Paske menm lòm nan pa la pou toutan. Men tout sa l fè tou pa la pou tou. Men sa Bondye fè li la pou. Èske legliz la la avè m? Kiyès ki ta renmen gen yon lafwa avantirez? Amèn. Amèn. Se sa fè m di w pran sans sa m di a, paske lè w di amèn, ou resevwa yon konfimasyon, ou di wi. Lafwa avantirez. Sa vle di, se moun ki kwè nan moun. Lè w kwè nan moun, lè sa w vin fanatik. Èske w konprann? E depi w tonbe nan fanatik, ou vin avèg. Èske legliz la konprann sa m di a? Depi w nan fanatik ou a, ou avèg. Sa se lafwa avantirez. Sa vle di sa pa ba w okenn garanti de reyisit. Li pa ba w okenn garanti de reyisit. Dezyèm lafwa n ap atake se lafwa entèlektyèl. Selon Jacques chapitre 2 le verset 19, pou w li avè m. Jacques chapitre 2 le verset 19 pou n wè lafwa entèlektyèl. Poukisa nou oblije pran nan sans de Jacques chapitre 2 le verset 19. Tu crois qu'il y a un seul Dieu. Tu fais bien, deux points, les démons le croient aussi et ils tremblent. Lapè Bondye avè w. Sa vle di nou wè lafwa entèlektyèl la, moun nan gen yon ti konesans sur la parole de Dieu. Sa vle di li kwè ke Dye egziste. Tande byen sa m ap di a wi. Li gen yon ti konesans baze sou la parole de Dieu, li kwè ke Dye egziste. Men èske demon yo pa konn Dye egziste tou? Dye konn, demon yo konnen gen yon sèl, yo kwè ke Bondye egziste. Men poukisa e mal la yo fè? Hein? Poukisa se mal la yo chwazi fè? Li di w demon yo, yo tranble devan Bondye. Li tèks la an kreyòl. Tèlman yo pè Bondye, yo tran. Tande, li tèks la. Ban mwen an kreyòl, li l fò. Ou kwè gen yon sèl Bondye, ou fè byen. Ou fè byen. Demon yo tou, yo kwè sa, men y ap tranble sitèlman yo pè. Demon yo kwè gen yon sèl Bondye. Demon yo kwè nan Bondye. Sa vle di se paske se mal la menm pou yo fè, y ap fè mal. Se sa k rele lafwa entèlektyèl. Sa vle di, ou gen yon ti konesans sou la parole de Dieu. Men ou poko rive sou pwofondè. Men sa tou li pa ba w okenn garanti de reyisit. Sa vle di, demon yo kwè nan Bondye, anpil moun di m se pitit Bondye. Lè m rele Bondye, Bondye tande m. Anpil moun di sa. Wi, tout sa m mande Bondye, l ban mwen l. Wi, antanke kreyati de Dye, Dye fè lapli tonbe nan jaden bòkò, li fè l tonbe nan jaden malfektè, li fè l tonbe nan jaden kenbèt zonbi, li fè l tonbe nan jaden tout kalite moun, antanke kreyati de Dye. Men e sali lèzam? Èske nou ka konprann sa m di a? Sa k fè m ap preche w levanjil pou konprann sa m di w la. Si w vle met an pratik, met an pratik. Paske lafwa avantirez se moun ki apiye sou lòm. Li apiye nan madanm li, yo kwè m pa gen pwoblèm, mwen menm m kwè nan madanm mwen. Pa vre? M gen lafwa avantirez. Oubyen m kwè nan yon pilot, m kwè nan yon chofè, m monte yon avyon, m di avyon ap mennen m, pa vre? Men lè m rive avyon an, li chavire. Èske w konprann? Lafwa sa pa gen okenn garanti de reyisit. Nou wè gen yon lafwa ki se lafwa. Non, m poko rive nan lafwa salvatris. M pale de menm lafwa sa ke m ye la. Sa vle di, m ap pale de lafwa avantirez, m pale de lafwa entèlektyèl. Kisa lafwa entèlektyèl la ye? Yon moun ki gen yon ti konesans sur la parole de. Èske nou deja konprann sa m ap di la? Hein? An nou li gon ti konesans sur la parole de Dieu. Piske l wè kreyati de Dieu, li wè syèl la avèk tè a, li konnen, li di gon Bondye ki egziste. Men demon an li menm, li konnen Bondye egziste. Demon an konnen wi, lè l wè Bondye, l tranble. Paske w sonje lòske Jezikri ap mache, Jezikri ale nan simen, nan kote avèk disip yo, lè yo te travèse kannòt la. E gon nèg ki gen, on nèg konesans, on nèg ki gen anpil konesans. Men, lòske misye rete ap dechire moun mouri nan simityè, e lè l wè Jezi, li tranble, li di, Fils de Dieu, kisa m gen kontre ou menm? Hein? Epi Jezi annik lonje men sou òm nan, kisa l fè? Hein? Epi lè l fin geri, li di, Mèt, si m ta gade koulè jan m te ye, m t ap manje mò. Gen de nèg konesans m ap gade byen lwen ki ansanm avè m. Gen de moun, m santi moun sa yo, yo te tèlman bwòdè. Mwen menm, lè m gen ti konesans sou mwen, m wè moun sa yo, m ap kache pou m pa wè yo. Men mèt, pliske w retire m nan manje zosman mò, pliske w retire m nan manje nan simityè, men kote w mete m nan, mèt. Gade misye fè yon deklarasyon, li met ajenou, li di, Mèt, ou mèt kite m swiv ou kèlkanswa kote w ale. Yon grenn pawòl, kite m swiv ou kèlkanswa kote w ale. E ou menm jodi a, nan kisa Bondye pran w? Hein? Bondye bezwen de moun konsa. Bondye pa pran w pou, Bondye pa pran w paske, Bondye pa pran w kote moun fou, men Bondye pran w yon lòt kote. Men jodi a m ta renmen pou di, Senyè, m ap swiv ou kèlkanswa kote w ale. Pa gen moun ki ka di pawòl sa? Hein? Misye di, Senyè, m ap swiv ou kèlkanswa kote w ale. Zanmi m, m ap di w yon bagay. Lafwa entèlektyèl, ou wè Bondye egziste. Ou mande Bondye, Bondye geri w. Ou mande Bondye yon bagay, Bondye fè l pou ou. Men Bondye pa fè l pou ou antanke fils de Dieu, depi w poko aksepte Kris. Dye fè l pou ou antanke kreyati de Dieu. Dye ka sove w nan malè, men si w poko aksepte Kris, ou pa vle di w fils de Dieu pou sa. Èske legliz la konprann sa m ap di la? Hein? Èske ou janm wè Bondye pran dlo lè l wè lapli ap tonbe, li pran lapli a, li koupe lapli a nan jaden bon moun yo, li bay lapli a nan jaden mal e bon moun yo sèlman, e malfektè yo pa jwenn dlo pou yo wouze? Hein? Men poukisa l fè sa? Paske li gen konpasyon de mechan yo, paske tout se kreyati ke yo ye, li dwe beni yo. Èske nou la? Tande byen legliz, n ap avanse toujou. Nou klè pa vre? M pa gen kesyon la, pa vre? Hein? Pa gen kesyon, pa vre? La foi intellectuelle, tande, la foi intellectuelle, cette foi n'est que simplement assentiment intellectuel sur Dieu et sur la Bible. Sa vle di, li gon yon ti konesans de la parole de Dieu. Sa vle di, li li la Bible. Èske demon pa konn pawòl Bondye tou? Hein? Èske Satan pa konn pawòl Bondye? Hein? Lè l parèt devan Jezi aprèzavwa Jezi jene 40 jou e 40 nwit, li fen. Le tantatè s'était approché de lui, li di, Si tu es le Fils de Dieu, men sa ki ekri. Tande, li vin sezi, gade, li vin sezi, li vin sedwi Bondye avèk vèsè de la Bible. Si tu es le Fils de Dieu, ordonne cette pierre devienne des pains. Jésus lui dit, Hein? L'homme ne vivra pas de pain seul, mais de toutes ces paroles qui sont de la bouche de Dieu. Alors le diable le transporta, li pati a Jezi ankò. Li di, men sa ki ekri, si w lage kò w anba, li mete sou tèt tanp la. Si w lage kò w anba, gade pye w pa kase. E pa vre? Bondye ap voye zanj pou vin, pou vin, pou, li di Bondye li menm, nou mèt lage kò w, Bondye ap voye zanj li yo, wè li, pou vin pwoteje w, pou pye w pa frape. Nan Bib wi, vèsè biblik wi li di. Hein? Satan konn Bib la wi. Satan konnen sa k nan Bib la. E sa k fè se pa vèsè biblik pou konnen. Pou konnen dyab pa ka manje w. Sa pou fè, se pratike levanjil, se pran vèsè a, mete l anndan w. Èske legliz la la avè m? Lòske w ekri vèsè a anndan kè w, paske li di médite-le jour et nuit et pratiquez-le. Mais sans avoir la pratique de la parole, ou travay an, se sa k rele lafwa entèlektyèl. Dezyèm lafwa ke nou genyen, nou te li sa aprè Jak 19, Jak 2, vèsè 19, gen lafwa relijyez. Lafwa relijyez. Matye 23, vèsè 23. Ouvri Bib ou. Lafwa relijyez. Matye 23, vèsè 23. Matye 23, vèsè 23. Lafwa relijye. Sa lafwa relijye a ye? Matye 23, vèsè 23. Malè pou nou, nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit, nou bay Bondye ladim nan rekòt pye mant, pye ani etwal ak pye pèsi, men nou neglije bagay ki pi konsekans nan lalwa a. N ap fè lenjistis, nou pa gen kè sansib, nou pa kenbe pawòl nou, men sa pou n fè, men sa pou n te fè. Bon, sa vle di, nou wè lafwa, lafwa relijye a, men sa l di, sa vle di nou wè, li di, malè à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous payez la dîme et la menthe, de la menthe et de l'aneth et du cumin, et que vous laissez ce qui est plus important dans la loi, la justice, wè li, la miséricorde et la fidélité. Sa vle di nou wè, e lafwa sa a, ki se lafwa relijye a, sa vle di Farizyen yo, yo te toujou legliz la, pa vre? Hein? Farizyen yo toujou mache legliz la. Yo toujou vin legliz la. Skrib yo, ce sont des hommes de connaissance. Lè w pale de skrib, de farizyen, ce sont des moun konesans, sa vle di ki konnen la parole de Dieu. Tande byen. Yo konn la parole de Dieu. Y ap peye dim. Tande? Y ap bay tout sa k gen soti nan jaden yo. Men sèlman, men gon pawòl ki di nan tèks la la, men sa l di. Li di konsa, et que vous laissez ce qui est plus important dans la loi. Kisa, e ou wè vigil, kisa yo lese? Yo lese lajistis. Yo pa fè lè yo ap mache selon lajistis. Èske nou la, nou wè li? Hein? La miséricorde, yo san mizèrikòd. Dezyèm bagay, e la fidélité. Sa vle di yo pa fidèl. Wè li? Yo pa gen mizèrikòd. Yo pa gen lajistis. Kisa k lajistis? Lajistis, pa egzanp, si m gade m wè, pa egzanp, e m gen dwa gen fatra sa devan kay mwen, m wè l pa bèl lakay mwen, m pran l m lage l devan kay vwazen. Èske m pratike lajistis? Legliz? Hein? Èske m pratike lajistis? Si m konn yon bagay pa bon, m fè moun li, èske m pratike lajistis? Hein? Men fò gen mizèrikòd. Si Dye bay mizèrikòd, poukisa w pa gen mizèrikòd? Gen moun ki san zantray, wi. Moun nan san mizèrikòd. Men sa vle di, menm kou w ap mache legliz vre, depi w kite tout bagay sa yo ki pi enpòtan ke w pa fè yo a, ki se lajistis, an nou di avè m, lajistis, la mizèrikòd, la fidelite. Sa vle di twa bagay sa yo ou mèt te bay ladim, ou mèt te peye ofrann, gade se yon bagay nil. Sa ou gen yon lafwa relijye, ou renmen legliz vre. Ou renmen legliz, men ou dwe mache dan la fide. Ou renmen legliz vrèman, si ou renmen legliz, ou renmen ou gen, gade lè yo di w lafwa relijye a, se yon moun ki gen, ki renmen legliz. Ou konprann, li renmen legliz, chak jou dimanch li vin legliz vre, men li pa nan pratik, li pa nan pratike lajistis. Ou wè li? Li pa pratike okenn lajistis. Sa vle di li vin legliz vrèman, men li viv lavi l jan l vle. Sa vle di, se kòmsi ou wè l ap vin legliz la toutan, l ap adore Bondye, men l pa janm santi anyen. Poukisa? Paske l pa pratike zèv de lajistis. Men lè m pratike lajistis, pratike la mizèrikòd. Ou wè li? Depi yon moun gen mizèrikòd, ou gen konpasyon. Èske la, legliz la la avè m? Èske si m di m gen mizèrikòd, èske m pa gen konpasyon? Èske m gen, kisa, èske m gen mizèrikòd? Hein? Li di w pratike li. Li di nou menm farizyen ipokrit, toutan nou nan tanp la vrèman, n ap bay tout sa nou genyen nan sa nou sot nan jaden yo. Men sèlman, nou kite bagay ki pli enpòtan yo. Kisa? Lajistis, lamizèrikòd e fidelite. Èske legliz la konprann sa m di la? Sa se lafwa relijye. Ou renmen legliz vrèman. La foi religieuse est superficielle, elle n'a aucune profondeur, alors il n'est pas conseillé d'appuyer sur elle. Sa vle di wè, lafwa relijye a, li pa gen okenn pwofondè. Èske ou konprann? Sa vle di ou pa ka mete vi w sou lafwa relijye. Nou wè nou pale de lafwa avantirez, ki se moun ki kwè nan moun. Dezyèm lafwa, dezyèm ki se lafwa entèlektyèl, sa vle di ou kwè nan Bondye, ou di ou kwè nan Bondye atravè lakreyasyon, men demon kwè nan li tou. Sa vle di èske sa sifi pou sove? Non. Dezyèm fwa nou jwenn lafwa relijye, sa vle di ou renmen legliz, men ou pa pratike sa yo rele lajistis. Ou renmen legliz, ou pa pratike mizèrikòd. Èske lèzan konprann sa m di a? Èske 3 fwa sa, èske yo ka sove w? Yo pa gen okenn pwofondè. Se sa k fè nenpòt ti van soufle, ou oblije vole, paske ou pa gen fondman. Di avè m fondman. Di avè m fondman. Wè lè w gen fondman, se yon bagay ki klè. Ou konn poukisa w chita la. E m vle legliz la, kèlkeswa m te ret 5 grenn moun la, men m vle nou gen fondman. Tande? M vle nou konn poukisa nou la. Menm ke nou ta gen, menm ke nou ta pral, nou ta pati, men lòske nou fonde nan Bondye, gade kèlkanswa van pa ka dekole nou la. Èske nou la avè m? Hein? La foi religieuse. La foi religieuse est superficielle. Elle n'a aucune profondeur. Alors, il n'est pas conseillé d'appuyer sur elle. Sa vle di ou pa ka, li pa ka konseye nou pa ka apiye sou lafwa relijye. Ou pa konprann? Car la persévérance de l'église n'est pas toujours synonyme de chrétien. Tande byen. La persévérance à l'église n'est pas synonyme de chrétien. Sa vle di, ou ka vin legliz vrèman, men sa vle di sa pa vle di ou se kretyen. Sa vle di pou kretyen fò w gon fondman, paske kretyen soti nan Kris. Paske son moun k ap tann son de la trompette de Dieu. Èske legliz avè m? Hein? Paske si son twonpèt la sone, e pa nan legliz la sèlman pou tande l, ou nan travay la, ou sipoze anlve wi. De moun ap travay ansanm avèk ou, tande pou, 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 pou. Ah, epi lè w gade, ou wè Dye ap mache, ap mache rache eli yo nan tout kat kwen latè. E w ap santi, w ap transfòme pandan twonpèt la sone, e le Sentespri di, ah, gon twonpèt ki sone, degaje w paske w te travay byen, degaje w ou te pratike fidelite, degaje w ou te pratike lamizèrikòd, degaje w ou te pratike lajistis. Enben, al rankontre papa w nan lèzè. W al fete avè l. Èske legliz la avè m? Sa se lafwa relijyez. Sa vle di li pa gen okenn pwofondè de garanti. Sa vle di se kòmsi, sa vle di yon semans ki seme, tande, ou seme l nan mitan pikan. Lapli vini, l grandi vreman, men sa vle di pikan yo toufe l, li pa rive rèk. Lè l kontre avèk pwoblèm richès, lavi sa a, ou konprann, pwoblèm pèsekisyon, sa vle di li vire do l. Èske legliz la konprann sa m ap di la? Hein? Nou konprann? Lafwa relijyez. Gen twazyèm lafwa, senkyèm lafwa ki se lafwa salvatris, katriyèm lafwa. Lafwa salvatris la, kisa li ye pou nou, legliz? Hein? Hein? Legliz la, nou pa la non? Hein? Lafwa salvatris la, ki fwa li ye? Lafwa ki? Lafwa ki sove, se lafwa salvatris. E donk, ann li nan Women chapitre 10, le vèsè 9. E yon lòt moun chèche Efezyen 2 vèsè 8. Fè Bib kreyòl yo pale pou mwen silvouplè. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun Jezi se Senyè a, si ou kwè tout bon nan kè ou Bondye te fè l leve soti vivan pami mò yo, wa sove. Wa sove, pa vre? M ta renmen w li l pi fò paske m ta renmen w li pi fò pou legliz la tande. Se lafwa sa ki sove. Tande. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun. Jezi se Senyè a. Jezi se Senyè a. Si ou kwè tout bon nan kè ou. Si ou kwè tout bon nan kè ou. Bondye te fè l leve soti vivan. Bondye te fè l leve soti vivan. Pami mò yo. Pami mò yo. Wa sove. Wa sove. Èske legliz la wè l avè m? Sa vle di lè w deklare. Il dit à ceux qui l'ont reçu et ceux qui croient, il a donné le pouvoir de devenir enfant, enfant de Dieu. Il dit, c'est là que nous faites. Èske legliz la konprann sa m di la? Nou wè lafwa salvatris. Efezyen 2 vèsè 8. Se paske li renmen nou ki fè li delivre nou. Se paske li renmen nou ki fè delivre nou. Nou menm ki mete konfyans nou nan li. Nou menm ki mete konfyans nou nan li. Sa p ap sòti nan nou. Sa p ap sòti nan nou. Men menm se yon kado Bondye ban nou. Men se yon kado Bondye ban nou. Sa vle di, se lafwa salvatris la. Lòske w aksepte, w ap deklare ak bouch ou, ou aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè e Sovè w, kisa l fè? En? Li di ou sove. Men li di w se pa anyen ou fè pou sa non. Kiyès ki ka te sove? Leve men w anlè pou moun ki ka te sove. Kisa w ka fè pou sove? Leve men w anlè. Moun ki konnen sa w ka fè pou sove a, lonje men w anlè pou sove. En? Li di w pa gen anyen ke ou ka fè pou sove, men se le don se le cadeau de Dieu. Sa vle di, lafwa salvatris la se yon kado Bondye mete anndan w. Sa vle di w ap mache la, men w ap mache tou w ap mache tou sove. Men kòman yon kretyen fè di m li aksepte Kris kòm Mèt e Senyè e Sovè l, li di m li pa sove? Enben, si w pa sove, kisa w regle? Hein? Èske se moun ki te fòse w aksepte Jezi? Hein? Èske se pa t santi w te santi w pouse di w aksepte l, pa vre? Hein? Men kisa w, gade. Li di w, kisa w ka fè, kisa w ka fè pou sove? Ou mèt te met rad ou sot depi nan tèt ou rive nan pye w kouvri tout nidite w, sa pa ka fè w menm sa. Èske nou la avè m? Sa vle di, se yon kado de Dye li bay moun li vle l. Èske w la avè m? Se lafwa salvatris. Ou pa wè lè mesye a kont yo, ke yo pran yo, yo fann yo an peti mòso, yo ka reziste. Se paske yo gentan gen lafwa salvatris sa anndan yo. E gade, pandan Etyèn menm y ap lapide l, li voye je l. Gade, li voye je l anlè, li wè Bondye, li wè Jezikri adwat Papa l. Poukisa l wè l? Paske l gentan gen lafwa sa gentan plante anndan kè l. E sa fè chak kretyen la, ou aksepte Kris kòm Mèt e Senyè e Sovè w, sa vle di ou se youn k ap tann sone latwonpèt de Dye. Si m ta di, si twonpèt la sone la, kiyès ki pa prè pou anlve? Tout moun ap di m wi. E pa vre? E pa vre? Èske tout moun p ap di m wi yo prale? Hein? Ah, sanble legliz la pa reponn, legliz la frèt. Legliz la frèt. Gade, m ta renmen tout moun di avè m lafwa salvatris. M ta renmen w di avè m lafwa salvatris. Paske nan tèks fransè a, li pi klè. Paske w konnen kreyòl la, li yon jan bagay, men sa vle di, fransè a soti klè. E nou mèt, depi nou wè lè a rive, nou mèt teke nou, si nou pa gentan fin pale de tout lafwa. Se pou m voye nou ale. Efezyen, chapitre 2, le vèsè 8. Kisa l di la? Li di m konsa, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne viendra pas de vous, c'est le don de Dieu. Sa vle di se gade pa gen sa w ka al fè, pa gade pa gen, gade, pa gen, gade, gen anpil moun ki di yo ta renmen vann tout sa yo gen pou yo gen lavi etènèl. Èske w la avè m? Men, Lesenyè di, sa vle di se yon kado li ye, se yon kado de Dye. Li bay moun li vle l. Men ki moun Bondye bay li? Kiyès moun Bondye bay li? Hein? Kiyès moun ki bay li? Hein? Kiyès moun Bondye bay kado sa? Bon, nou fèk li vèsè a la nan Women chapit 10 vèsè 9. Se sa repons la sa wi. À ceux qui l'ont reçu et ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Se moun ki kwè nan Bondye, ki konnen Bondye, li te mouri, li resisite dè mò, pa vre? E sa vle di kounye a w aksepte Kris kòm Mèt e Senyè e Sovè w. Sa vle di Bondye ale li mete yon so nan figi w tak epi li make w. W ap wè dyab kòmanse kounye a, dyab pa t janm atake w non. Ou wè lè yon moun pi pwòch Bondye, ou jwenn plis pèsekisyon, ou jwenn plis pwoblèm sou wout ou. Ou wè li? Ou jwenn plis moun pale w mal. Paske gon bagay ki tan antre nan ou ki se lekla de Dye. Ou konn sa k rele lekla de Dye? Lekla se la glwa de Dye, se la prezans de Dye an swa. Epi lè ou wè moun kòmanse ap atake w. Men tout tan ou potko konvèti, moun pa t vle, moun te renmen w. Se pa vre? Tout tan ou te konvèti, moun te renmen w. E m ap di w yon bagay, si w ap preche yon levanjil, si w anndan legliz Bondye, ou wè tout sa w fè, ou wè tout moun renmen l, konnen levanjil ou a gen yon pàn. Paske fòk gen moun ki pa renmen w, fòk gen moun ki pou renmen w. Nou wè Jezikri rive, L ap preche levanjil, yo pran l, yo pouse do l met deyò. Paske gen moun ki pa vle wè l. E kiyès ki klouwe Jezi sou lakwa? Se lòm ki klouwe l. Men si w di tout sa w, si w di tout moun, tout moun pou renmen w, konnen ou gon pat levanjil. E pa tout moun k ap renmen w. Èske nou la avè m? Èske legliz la konprann sa m di a? Gen moun k ap renmen w, men gen moun ki p ap renmen w. Sa se lafwa salvatris. Nan 4 lafwa sa yo ke m pataje la, ki lafwa w ta renmen gen? Hein? Èske w ta renmen gen lafwa avantirez? Èske w ta renmen gen lafwa entèlektyèl? Èske w ta renmen gen lafwa relijyez? Men ou ta renmen gen lafwa salva? Sa vle di, 3 lafwa sa yo pa ka sove w. Se lafwa salvatris la. Se le cadeau de Dieu. Se li menm ki ka sove w. Nou gen sa yo rele le don de la foi. Ann li 1 Korentyen chapitre 12 le vèsè 9. Le don de la foi. Se menm Lespri a ki bay yon moun lafwa, se li menm tou ki bay yon lòt don pou l geri moun malad. Ou wè li, sa vle di, se menm Lespri sa, don de la foi, li ba w lespri pou geri, li ba w don pou geri malad, li ba w don pou chase de, li ba w don pou opere, sa vle di de gran bagay ekstrawòdinè. Se le don de la foi. Men èske don de la foi sa se tout moun ki resevwa l? Ou ka gen lafwa salvatris la, e pa vre? Men don de la foi, èske sa vle di, èske don de la foi, èske se obligasyon pou genyen? Hein? Gen anpil moun ki di depi si moun nan li menm, li priye pou malad, malad la pa geri, moun nan pa gen pwisans, li pa gen pouvwa, se yon moun san pwisans li ye. Hein? E pa vre? Sa vle fòk malad la, fòk malad la geri. E pa vre? Men fò analize, fò kontwole pou wè. Paske li di w tout espri sa yo, sa vle di, tout don sa yo, sa vle di yo manifeste. Men li bay chak moun yon don. Men ou menm ki don pa w? Hein? Gen moun ki gen don lansèyman, gen moun ki gen don de gerizon. Ou ka priye ak yon malad li geri. Men ou ka pa gen don de gerizon. Ou konn sa? Hein? Paske moun ki gen don de gerizon, se sèlman l ap fè nèt, se li opere mirak. Opere mirak. Men gen moun nan, si w al priye avè l la, l pa geri, kòmanse di w san pisans, kòmanse ap fè prejije. Men se pa sa. Gen maladi li depann de Dye. Èske nou la avè m? Gen maladi ou mèt te priye avè l, li p ap geri. Sa vle di w al priye avèk moun sa, sa vle di pou ba l kouraj. Men rezilta se nan men Bondye li ye. Sa k fè gen anpil moun k ap fè prejije. Men fò m di w yon bagay, se Bondye ki geri malad. Tande! Gen maladi ou moun, gen moun k ap soufri nan plan Bondye. Pa fè prejije sou li, li nan plan Bondye. Ou konprann? Li nan plan Bondye. Se Bondye ki kite maladi sa pou laglwa l. Èske ou te konn sa moun nan te fè Bondye? Hein? Èske ou konn sa l te fè Bondye? Hein? Gon madanm, gon dam ki genyen 3 pitit fi. Li antre legliz avèk yo, yo kouvri tout tèt yo. Kouvri tout tèt yo, tande. Yo kouvri tout tèt yo, epi rad yo bat anba pla pye yo. Epi lè yo antre legliz la, epi gen yon lòt ti dam ki parèt ak yon pantalon san fouk, epi li monte sou chè a, li vwale tèt li tou, epi l ap lapriyè. Epi manman ti dam nan, manman medam yo di konsa, Fanm pèvèti, kote w soti la wap vin lapriyè konsa, ak pantalon san fouk ou yo, ak pantalon san fouk ou a, epi tout mesye yo je yo konsa yap gade fi a, a di yo santi gade yo gentan gon on fil ki dekale. Paske pou fason yo wè l, epi manman pitit la kòmanse ap joure yo. E lè manman pitit la kòmanse ap joure yo, e kòmanse ap joure dam nan, epi dam nan di, men pa gen pwoblèm, ou mete m deyò, pa gen pwoblèm. Men ou konnen kisa dam nan te ye? Dam nan se yon antrènman ke l te ye. Antrènman sa vle di, malgre ou wè yo vin legliz la vrèman, avèk gwo rad sou yo, ou tande? Men se manzè k ap antrene yo. Ou tande? E lè l ap antrene yo kounye a, kisa l fè? Epi pandansetan l parèt, epi kounye a la, epi li di madanm, e monchè, kòm ou te kouri dèyè m, men mon nimewo telefòn m ap ba w, men tèl nimewo kay, sa vle di pou al wè. Tande? Epi lè yo ba l nimewo a, epi rive li rive, lè l rive ti dam nan li parèt, li di men nimewo a, men nimewo a, lè l rive li frape. Ti dam nan di, lè ti dam nan parèt, epi lè l gade wè sa parèt, li wè toule twa medam yo kisa? Toule twa medam yo sa vle di yo nan otèl. Medam pa li yo, li wè yo nan otèl. Epi li di ou wè, lè w wè m te parèt avèk pantalon san koup la anndan legliz la, Ou te kouri dèyè m, ou Ou te di m se medam ou yo ki pi bon, enben men yo, men travay y ap regle, men, men. Epi dlo woule nan je madanm nan. Pi, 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 pi. Sa vle di, legliz, men sa k pase. Ou rive nan yon dènye faz pou atache vi w avèk la parole de Dieu. Tande? Èske nou la avè m? Atache vi w avèk la parole de Dieu. Di la parole de Dieu. Paske se sèl pawòl Bondye. Menm kou w wè gade di w quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Ou mèt wè mond la ap kraze konsa. Men ou menm ki jis, se pou w rete fèm tande. Èske nou la avè m? Rete fèm tande. Rete fèm. Li gentan midi pa vre? E pou pa midi e pou pa kanpe? Hein? Midi li ye? Ok. Nou wè le don de la foi ki sa li ye? Cette foi est mentionnée parmi les neuf dons de manifestation accordés par le Saint-Esprit aux croyants. Sa vle di, Dye li menm ki sa l fè, don de la foi sa, li ka manifeste l atravè yon kwayan pou ranpli yon misyon. Èske legliz la la avè m? Mwen menm gen dwa pastè. Dye li menm, piske se kwayan ou ye, ou kwè nan Bondye, Dye ba w don de lespri sa pou w ka fè yon operasyon anndan legliz la. E pandan w ranpli avèk Sentespri e ou gade entèl ou di, se entèl! Ou gen yon moun ki mare w nan monn envizib, epi l avanse epi w delivre l. Èske legliz la la avè m? Konbyen moun ki pa ta renmen gen don de lafwa? Hein? Don de lafwa sa vle di li bon pou akonpanye lafwa salvatris la. Èske la legliz la la menm? Kisa yo rele lafwa logos? Nou jwenn nan 1 Korentyen 12 vèsè 9. Lafwa logos, kisa l ye? Lafwa logos est la confiance qu'on place dans la parole de Dieu écrite, c'est-à-dire dans la Bible, Matthieu 21 vèsè, n a li yo lakay nou, Matthieu 21 vèsè 22, Psaume 37 le verset 4. Sa vle di lafwa logos la, sa vle di li bon pou kisa? Sa vle di ou mete vi w dans la parole de Dieu. Èske w la avè m? Se logos. Logos, la logos c'est la confiance qu'on place dans la parole écrite, c'est-à-dire dans la Bible. Sa vle di ou sipoze gen yon vi atache a la parole. Men si w pa gen yon vi atache a la parole zanmi m, ou mèt ap chante Ozana lakay la, Ozana lakay la, Ozana lakay la, Satan pa ka rantre, Satan ban m pase, Satan ban m pase, Satan ban m pase, ane sa m deside. W ap chante vrèman aprè sa w bouke, w al lakay ou epi Satan antre li devaste. Men gen yon moman ou rive ou sipoze gen lapawòl ki se logos. Lòske w kanpe avèk lafwa logos ke ou plase, pawòl ou plase, ou plase ou menm, sa vle di nan pawòl Bondye pou ka egzekite yon bagay. Paske plis ou li la pawòl de Dye, se plis ou gen konesans. Di avè m lafwa logos. Di avè m le don de la foi. Di avè m lafwa salvatris. Nan pati lafwa sa yo, m retire 3 sa. Dènye lafwa pou m pataje avè w pou m fini, gen lafwa rema. Lafwa rema, n ap jwenn li nan Lik chapit 5, le vèsè 17, le vèsè 5. Ann li vèsè sa rapid pou n tèmine. Lik chapit 5, le vèsè 17. Lik chapit 5, le vèsè 17. Lafwa rema. La foi rhema est celle qu'on place dans la parole vivante de Dieu, adressée dans une circonstance bien déterminée pour accomplir un but précis. Sa rele lafwa rema. Sa vle di ou mete lafwa w dans la parole de Dieu pou akonpli yon bi presi. Kòman pou akonpli yon bi presi? Se pou di montay sa k devan m nan, sa vle di se pou l sòti. Èske legliz la konprann? Sa se lafwa rema de Dieu. Tèt fè mal sa ou pa ka idantite. Poukisa? Paske depi ou gentan kwè nan Bondye, gen de bagay ou bezwen moun fè pou ou, ou menm ou ka fè l pou tèt ou. Hein? Men depi ou tonbe nan fanatik ou chire. Paske lontan anpil moun te renmen pastè Armel Lafleur, lòske l tonbe yo pa mete l sou estati yo ankò. Se son de fanatik. Non, yo pa nan pastè Armel ankò. Yo pa nan pastè Armel. Paske yo pa fanatik Armel ankò. Èske w la? Moun sa se yon moun ki gen yon lafwa avanti, Avantirez. Paske l fè yon erè, yo pa avè l ankò. Èske w la avè m? Èske legliz la konprann sa m di a? Sa se yon lafwa avantirez. Anpil moun mete lafwa yo tout jounen sou estati la e pastè Amel Lafleur. Men kou l fè yon ti erè, pyès moun pa vle wè Amel Lafleur. Sa k te pastè a, nèg lèd sa? Sa vle di, sa vle di ou plase lafwa w anndan lòm, enben sa vle di ou vin pa ka geri. Gen anpil moun, pastè legliz la gen dwa priye pou li, li te ka geri wi, men li pa gen konfyans nan sa l ap di a. Li plis gen konfyans nan sa moun deyò ap di. Se tou nòmal pastè a mèt priye pou ou, w p ap janm ka geri. Paske lespri w pa nan legliz la. Èske legliz la konprann sa m di la? Hein? Paske si lespri w mwen kon pastè, sa m di w pou fè a ou pa fè l, se sa lòt moun di ou fè l. Men èske ou pa, èske se fidèl mwen ye? Se pa vre? Si w fidèl mwen, w ap mache nan legliz la. Si m di w men sa Bib la di, se pou w kwè nan sa m di w la. Men se pa sa lòm di pral twouble fwa w, se ladan l ou kwè. Enben ou pa, enben si sa w kwè a, enben se li ki pastè w wi. A pa vre? Se ladan l ou kwè. Men l p ap ka sove w. Paske lè w anfas yon pastè, Bondye mete l anfas ou lè l di w yon bagay ou sipoze kwè l. Oubyen w analize l avèk Bib ou pou w wè èske li reyèl. Èske w la avè m? Hein? Men si etid pastè mete ou pa nan etid, ou pito pran sou YouTube avèk lòt moun, pa vre? Sa pastè a di w, ou pa vin nan sèvis, ou pa vin nan anyen. Men sa vle di se kòmsi pastè a mèt te priye pou ou, pa gen yon priyè san zefè paske ou pa kwè ladan l. Èske nou ka konprann sa m ap di la? Hein? Èske sa m di a se manti oubyen wi vrè? Hein? Sèvitè e pa w ri? E pa w e manti? Hein? Paske, tande byen, chak pastè, w ap wè Dye li menm, Jezikri li bay Jan yon revelasyon nan lil de Patmòs, bay sèt legliz. Se poukisa l pa t voye, poukisa l pa t voye revelasyon bay yon sèl legliz? Hein? Poukisa l pa t voye l bay yon sèl legliz? Hein? Legliz, nou pa entelijan? Poukisa l pa t voye l bay yon sèl legliz? Hein? Paske se pa t yon sèl pastè ki t ap gouvène legliz la. Paske chak legliz yo te gen pwoblèm pa yo. Èske nou la avè m? Enben, se menm jan si w ap sèvi yon pastè ou pa gen konfyans nan sa l ap di a, li p ap ka delivre w. Se yon bagay ki klè daprè Labib. Yon bagay ki klè. Si w kwè pawòl m ap anseye w la, li pa bon, enben al tande l sou entènèt sèlman, epi li vin varye lespri w, kounye a ou pa konnen ni agoch, ni adwat, ou vin san fwa nan Bondye. E tou nòmal w ap mande pou kite legliz la paske w pa gen fondman. Paske w pa kwè nan lapawòl ke m ap anseye a. Èske nou ta konprann sa m ap di a? Ou konprann? Èske ou konprann sa m di a? E sa k fè jodi a m bezwen pou legliz la mwens fanatik, pou n atache nou avèk rema de Dye. Èske nou la avè m? Lè n atache nou avèk rema de Dye, n ap gen fondman. An nou kanpe ansanm. M ap ba nou dènye grenn vèsè sa a pou nou li. Lafwa rema nan Lik chapit 5 vèsè 5. Si nou ta renmen resite l ansanm avèk mwen an kreyòl oubyen an franse. Lik chapit 5 vèsè 5. Paske depi w wè w ap viv nan yon legliz, depi w pa gen konfyans, ou pa kwè nan lapawòl sa pastè a ap di w la, sa vle di li difisil pou delivre anndan legliz la. Paske lespri w, sa vle di li chavire. Paske sa bon pawòl, sa bon pawòl. Men analize kiyès w ap pran ladan yo. Èske sa pastè a di a oubyen sa frè entèl di a? E sa k chiran, e sa k chire anpil lespri fidèl legliz, fè yo pa ka kwè nan Bondye. Ann li vèsè a non. An nou di l, li l byen fò. Simon reponn li, Mèt, nou pase tout nwit la ap travay san nou pa. Nou pase tout nwit la, nou pa pran anyen. Men, paske se ou ki di nou konsa, an nou lage senn nan. E E pa vre? Sa se son de pawòl rema ki akonpaye lafwa salvatris la. Paske lè w gen de rema k ap sot anndan w, ki se la parole de Dieu. E nou wè nan Ebre 4 le verset 12, li di w car la parole de Dieu est vivante, efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque. Wè. E donk ki separe espri, mwèl e jwenti. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. La parole de Dieu. Ann di vive la parole. Ann di vive la parole. Ann di vive la parole de Dieu. Ann di vive la parole de Dieu. Que le Seigneur bénisse. Que le Seigneur passe avè w. Sonje, nou t ap debat sèt tip de fwa. Fwa avantirez, ki pa gen okenn garanti, ki se moun ki kwè nan moun. Dezyèm tip de fwa, se fwa lafwa entèlektyèl. Menm jan demon kwè yo kwè nan Bondye, Dye egziste, men demon yo kwè nan li tou, demon yo tranble. Twazyèm tip de fwa, nou te jwenn lafwa, nou te jwenn lafwa e lafwa relijyez. Lafwa relijyez la, ou vin legliz, se vre, men ou pa gen apui nan anyen. Sa vle di, sèlman w ap fè lenjistis, men ou pa pratike lajistis. Si w pa pratike lajistis, ou pa pratike mizèrikòd, ou pa pratike lafidelite, sa vle di lafwa sa pa gen okenn garanti, pa gen okenn, ou pa gen okenn pwofondè. Katriyèm lafwa ki se lafwa salvatris, se li menm ki sove, se lafwa sa ki sove w. Chak kretyen dwe pratike lafwa salvatris. Men pou akonpanye lafwa salvatris la, ou bezwen le don de la foi, ou bezwen lafwa logos. Sa vle di pou aprann logos siyifi moun k ap li la parole de Dieu. E rema, se sòme, se konfyans ke ou gen nan pawòl Bondye a pou l egzekite yon bagay. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur passe avè w. Sa te bon. San nou pa pèdi tan, n ap rele Maestro Daniel pou vin klotire sèvis la pou nou à la gloire de Dieu. Maestro Daniel, vin klotire sèvis la. Bese tèt nou, fèmen zye nou, nou pral lapriyè Bondye, kote ke nou te, depi maten nou t ap adore, nou t ap chante, nou t ap tande la parole de Dieu, kote ke pastè t ap ansenye nou lafwa, e les différents types de la foi. E nou rive nan yon moman kote ke nou pral retounen lakay nou dispoze. Mande Bondye yon bagay pandan semèn nan, mande Bondye pou l kouvri w, fanmi w, menm ki gen pou deplase pou al travay, ou menm ki gen pou al nan mache, ou menm ki gen pou al nan biznis ou, kèlkeswa sa w pral fè a, mande Bondye pou l pran kontwòl fanmi w, pou l pran kontwòl fwaye w, pou l pran kontwòl fanmi w Ayiti. Ebyen, nou wè jodi, nou pa konnen demen, nou pa konn kisa k ap vini demen lendi a, nou pa konn sa k ap vini madi, sa k ap vini mèkredi, men Bondye li menm, li pouvwa a, li wè tout bagay. Men kòm Bondye ki gon zye ki pèse miray, ki wè le futur, ann mande Bondye pou l kapab ebyen pran kontwòl semèn nan, kèlkeswa atak, kèlkeswa espedisyon, kèlkeswa atak ki ta vini sou fanm nan, ebyen pou n kapab ranpòte laviktwa. An nou priye ansanm. Senpleman, de twa fwa, se Papa nou ki nan fon syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi paske depi maten nou te nan prezans ou, nou pa ba ou glwa, onè ke ou menm sèl ou merite, Senyè Jezi. Nou egzalte non w, nou salmodye non w, nou ba w onè ke ou menm sèl ou merite. Nou di w mèsi pou moun ki t ap dirije, Senyè Jezi, pou dirijant nou, Senyè Jezi, ki t ap mennen nou devan le twòn. Mèsi pou chak manm kè d'adorasyon ki t ap patisipe. Mèsi pou chak mizisyen ki t ap jwe, Senyè Jezi. Mèsi pou chak fidèl, mèsi pou chak moun ki te fè prezans yo la maten an, malgre, ebyen, fredi, men yo te sonje lye de randevou an, yo te vin ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. E nou pa regrèt, ebyen, a yon segonn fwa, paske nou nan prezans ou, paske a chak fwa nou vin lakay ou, nou santi nou byen.